Nou salye w nan lè sa a, Pastè Sadrack. Nou remèsye w pou travay ke w ap fè a. E malgre jan sa te ye pou nou nan Reno sa, men avèk aktivite sa a, Bondye ede w pou w ap ede kominote ayisyèn nan. E nou di gras a Dye, aktyèlman la nou pa Reno sa ankò. Se pou rezon sa a, nou fè videyo sa a pou nou voye remèsye w pou bèl travay sa a ke w ap fè. Nou konnen Bondye p ap manke pa beni w. E nou swete pou Bondye ede w plis pou w pa dekouraje ladan l, paske travay w ap fè a, se pa lòm k ap ba w rekonpans ladan l, men se Bondye ki nan syèl la k ap ba w rekonpans la. Aktyèlman, e Bondye ede w pou ede nou, nou menm, pou nou retire kò nou Reno sa. Aktyèlman, nou kapab di nou Etazini. Nou voye videyo sa a pou nou fè w santi travay ke w ap fè a, nou apresye l anpil. E nou swete pou Bondye kontinye beni w. Nou swete pou Bondye jete gras li. Aktyèlman la, nou ak tout madanm nou, pitit nou, nou chita Etazini. Men se gras avèk ou menm ke Bondye te pase nan ou pou aktivite sa a. Nou di Bondye mèsi pou sa e nou remèsye w. E nou swete travay w ap fè a pou l pote, l ap pote plis fwi de jou an jou. A chak yon grenn moun ke w ede kite Reno sa pou l antre Etazini, e nou kwè Bondye li menm l ap ogmante plis benediksyon bò kote w. E ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye pase avè w nan lòt aktivite ke w ka antreprann yo. Bondye beni w.